Alo, bonsoir tout fanatik Poltogays, ou menm kap gade video sa, donk nou di w bienvenue e nou voye yon gran kout salitasyon pou ou kèlkeswa kote wap gade video sa, se swa an Ayiti, o Brezil, Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote wap gade video sa. Donk nan video sa donk nou vin pote pou ou donk e kisa ou bezwen konnen nan pòtigè e kisa tou nou te fè pandan semèn nan nan live nou te genyen nan kou nou te òganize yo. Donk pa bliye non pa mwen se Português para Todos donk nan kanal oubyen nan paj kote wap asiste video sa si w poko abòne, abòne avèk paj sa oubyen chanèl sa kote wap asiste video sa kite yon kòmantè donk si gon bagay ou pat konnen epi kite yon kòmantè wap di nou donk kisa ou renmen. E deja tou nou yon grand salitasyon pou chak moun kèlkeswa video nou poste ki reyaji, ki pataje epi tou donk avèk tout fanatik Poltougez ki toujou la pou ede Poltougez. Ebyen jounen jodi a ki kontni nou pote pou ou? Kontni nou pote pou ou nou pa envante donk nou vin prezante w jeneralman ki kontni nou te wè durant semèn nan. Ebyen ou menm kap gade video sa se swa nan YouTube, nan TikTok, nan Facebook deja byenvni oubyen yon lòt fwa ankò yon grand salitasyon a ou menm. Ebyen san pèdi tan Pran ti chèz ou, si w pa t gen tan pou te asiste kontni sa yo, ebyen nan yon rezime, n ap vin fè w wè kisa nou te pale durant semèn nan. Premyèman, nou te pale de sa yo, nou te pale de pwonon pèsonèl an pòtigè. Les pronoms personnels en portugais, ce sont eu, eu ki se mwen, você ki se ou, Ele, ela, a gente ki se li, ki se a gente jeneralman se pwonon net, an fransè yo di on. Nou genyen nós ki se nou, nou genyen vocês ki se vous, le vous pluriel, epi nous avons e d'autre part il ki eles e elas ki se elles. Tout sa yo an kreyòl sinifi yo. Epi tou, san pèdi tan, Puiske nou te pale de pwonon pèsonèl, nou te wè tou le vèb parler en portugais. Vwala! Donk, ou menm ki bezwen konnen kòman ou konjige le vèb parler en portugais au présent de l'indicatif, ebyen an pòtigè se kòmsa. Puiske ou deja konnen le pwonon pèsonèl, ebyen le vèb parler se eu falo, você fala, ele fala, ela fala, a gente fala, nós falamos, vocês falam, eles falam, elas falam. Isso aí a gente viu como exemplo com os pronomes em português. Ebyen, ou menm k ap gade videyo sa, w ap repete l si w bezwen konnen kòman w di mwen pale ki se eu falo, li pale, e ou pale ki se você fala, li pale ki se ele fala oubyen ela fala si se pwonon fèm, si se pwonon net, yo di a gente fala. Epi nou te wè tou, pa egzanp, si w bezwen di nou pale ki se nós falamos, nós falamos. Si w bezwen di yo pale ki se pliryèl, ou di vocês falam, vocês falam oubyen eles falam. Sa se twazyèm pèsòn di pliryèl an fransè, an pòtigè yo di eles falam, eles falam ki se yo pale. Si se fanm sèlman ki pale, ou di elas falam. Men pa bliye tan sa ki se le présent de l'indicatif. Epi tou, nou te wè tou, la formation des mots anciens. La formation des mots anciens en portugais. Kòman byen ke yo e fòme mo ki ansyen an kreyòl oubyen an fransè yo, kòman yo fòme yo an pòtigè. Ebyen, pran plim ou, pran kaye w, donk si w t ap pèdi tan pou te aprann mo sa yo, m pa konnen konbyen mo ou pral aprann pandan moman m ap pale avè w la avèk Règ sa yo, la manière dont on se forme les mots qui terminent en tion en français, en portugais. Vous y êtes? Ebyen, pran plim ou, pran kaye w, epi ann ekri avèk mwen. Men règ lan. Donk, tout mo ki tèmine an tion, ki se TION an fransè oubyen 2SION an fransè, an kreyòl ki se SYON, ebyen an pòtigè mo sa yo, yo tèmine an san, yo tèmine an Brèf, donk tout mo ki tèmine an sion an fransè oubyen an kreyòl, an pòtigè, yo tèmine pa son, san. San sa, li se C sedi, epi A, li gon aksan sou tèt li ki rele tilde an pòtigè, epi O, se san. Nou te genyen kòm egzanp fòmasyon, an fransè se formação em português. Nou te genyen, pa egzanp, miltiplikasyon ki se multiplicação. Nou te genyen divizyon ki se divisão. Donk, tout mo ki tèmine an syon an fransè, Yo tèmine an pòtigè pa são. Aprann avèk mwen. Tout mo ki tèmine an sion an franse oubyen an kreyòl, yo tèmine pa são. M ap tou ba w ti boul tou, menm si nou p ap fè kou anglè. Donk, an anglè, tout mo sa yo, yo tèmine pa tion. Pa egzanp, information, information, enfòmasyon. Ebyen, an pòtigè, informação. Ebyen, règ sa tou, pa egzanp, tout mo ki tèmine an sion an franse yo, an kreyòl yo, ebyen, an pòtigè, yo tèmine an são. Mete sa nan tèt ou tou an anglè, mo sa yo, jeneralman, yo tèmine an são. Yo tèmine an são. Donk, nou wè byen, ebyen, ou menm, si w bezwen aprann, ou oblije aprann tande règ, ou oblije aprann tande kisa ou bezwen genyen pou w aprann, pou w avanse. Ebyen, men mo sa yo tou, n ap tou ba w lòt ti boul. An espanyòl, yo tèmine an sion. Pa egzanp, informação em português, an franse, information, information an anglè, epi mo sa yo tou, yo di l an espanyòl, información, información, una información. Ebyen, pa bliye tou, an franse, nou genyen tout mo ki tèmine an sion, yo ce sont des mots féminins. Yo ce sont des mots féminins. Par exemple, on dit une formation, une formation. On ne dit pas un forma, on ne dit pas un information, on dit une information. Yo di une information. Nou genyen tou le mot formation, an pòtigè ki se formação. Piske yo di tout mo ki tèmine an sion an franse oubyen an kreyòl, sèlman an pòtigè, n ap chanje mo sa yo. Kòman? N ap chanje yo, n ap retire sion, n ap mete são. Ou beleza? Tá. Enton, genyen yon seri de mo ki pa swiv règ sa. Donk, yo pa fè pati ka regilye. Yo fè pati ka patikilye oubyen ka iregilye. Nan mo sa yo, yo sibi dè transfòmasyon. Ebyen, piske nan mo sa yo gen eksepsyon, n ap di w byen. Pa egzanp, an pòtigè, le mot cœur, ça termine en são, ki se coração. Meu coração, ki siyifi mon cœur. Meu coração. Beleza? Repete comigo. Meu coração. Repete aprè m. Meu coração. Mon cœur. Eu te amo, meu coração. Je t'aime, mon cœur. Ebyen, mo sa yo, mo sa an pòtigè li tèmine an são, or, cœur an franse pa tèmine an são. Vous voyez, deja, sa se yon eksepsyon nan règ la. Beleza? Men pa bliye, tout mo sa yo ki tèmine an são, jeneralman, an pòtigè, mo sa yo, ce sont des mots féminins. Or, nous avons le mot coração, on dit um coração oubyen o coração oubyen meu coração ki se maskilen, tá? Vous voyez, coração se maskilen. Não é uma coração, é um coração, beleza? Então, après quoi, donc les autres mots, ce sont des mots féminins. Comme en français, il y a aussi l'exception dans cette règle. En français, on dit tous les mots qui se terminent par sion, ce sont des mots féminins. Or, nous avons le mot bastion, le mot cation, le mot hymnation. Il y a encore un autre mot que j'oublie, mais il y a quatre mots qui font l'exception de cette règle. Voilà, eh bien, ça c'était la première règle que nous avons énoncée durant cette semaine. Nous avons vu aussi comment former les mots qui se terminent en if ou bien en ive en portugais. Eh bien, vous savez bien, tous les mots qui se terminent en if en français, eh bien, comme vous savez, tous les mots qui se terminent généralement en if en français, ce sont des mots masculins. Ce sont des mots masculins. Eh bien, en portugais, les mots exactement qui se terminent en ivo, ce sont des mots masculins. Eh bien, pour trouver les mots qui se terminent en if en portugais, seulement on change le son if en ivo. Je dis pas les lettres IF, je dis le son, parce que en français, il y a un mot donc, qui fera l'exception de cette règle. On a, par exemple, on a le mot soif. Il y a des gens qui diraient que le mot soif, ça termine par IF, mais le son, c'est oif. Le son, c'est roif, c'est pas if. Vous voyez, parce que soif, ça, c'est un phonème. Il y a seulement un seul son. Il y a un seul son, donc, dans le mot soif. Mais on parle ici de la terminaison. On a parlé de terminaison. Eh bien, pou jwenn tout mo ki tèmine an if an pòtigè, sèlman on chanj le son if an ivo. Donk, si w renmen di, si w renmen règ sa, si w renmen teknik sa, donk ou konn sa w ap fè, w ap kite like epi w ap pataje. Donk, videyo sa, donk se la m pral wè èske gen Ayisyen k ap viv Brezil, èske gen Ayisyen, donk, ki edike Brezil, èske gen Ayisyen ki renmen travay sa. Donk, se yon travay bacana, top. Donk, mwen ale odela pou mwen kapab pote règ sa yo pou nou. Mwen pa vin di non, bon, vwala men kòman pou nou fè pou nou ale pòtigè. Men mwen vin pote règ pou nou. Donk, yon seri de mo, kòman ou kapab fòme yo. Donk, se difisil pou yon moun ap aprann nou, donk, yon seri de mo. Men, donk, yon seri de mo, lè yo montre nou teknik lan, nan yon jounen, nou aprann 1000 mo. Men si nou aprann 1000 mo avè m, donk, ban mwen 1000 like. Vous voyez? Ban mwen 1000 like. Ban mwen 1000 j'aime. Ban mwen 1000 curtidas, tá bom, pessoal? Um grande abraço pra todos vocês já. Então, vamos lá. Piske nou di w, tou lè mo ki se tèmine an if an fransè, enben an pòtigè yo tèmine kòman? An ivo. Ann al wè. Pa egzanp, nou genyen natif, nativo. Natif, nativo. Sèlman, ou retire if lan epi ou mete ivo, li ba w nativo, natif kwa. Pa egzanp, nou genyen pasif. Sèlman, on change le son if, on retire le son if, epi on met ivo, pasivo kwa. Pa egzanp, nous avons le mot adjectif. Pa egzanp, le mot adjectif. Pa egzanp, adjectif, on dit adjetivo. Sèlman, on enlève ici et le son if, mais il y a une modification. Parce que la lettre C ici, donc ça, on n'applique pas, on retire la lettre C et puis on ajoute ivo. D'accord? Nous avons d'autres mots, nous avons démonstratif. On dit demonstrativo. Seulement, on enlève le son if et puis on met le son ivo. Vous voyez? Eh bien, c'est bien. Comme ça, vous allez laisser des commentaires, vous allez laisser des likes. Si vous n'aimez pas cette vidéo, c'est pas ma faute parce que moi-même, je crois que j'ai fait mon mieux pour vous apporter ces règles-là. Donc, j'ai beau travailler, j'ai beau étudier pour voir exactement comment on forme les mots en portugais. Donc, les mots, donc, en français et puis dérivés en portugais, comment nous pouvons tous les retrouver ou bien les apprendre facilement. Eh bien, comme ça, vous allez laisser des commentaires. Eh bien, moi-même, m p ap énumérer tout mo yo, mais je sais bien que vous, vous savez beaucoup de mots qui terminent en if ou bien en if en français ou bien en créole. Paske mo sa yo, se konsa yo tèmine an kreyòl. Pa egzanp, pasif ki se pasivo. Pa egzanp, natif ki se nativo. Natif ki se nativo. Então, pessoal, é muito difícil. Eh bien, vous voyez, c'est vraiment important, c'est vraiment normal. Donc, je pense que vous allez apprécier ces contenus-là. Donc, c'est pas facile de trouver quelqu'un qui vous apporte ces contenus-là. Donk, yon gwo kout chapo pou ou menm ki Brezil, ki kèlkeswa kote ou ye. Donk, avè m, w ap aprann pale pòtigè fasil paske mwen pa vin enplike w mo, mwen pa vini, donk, fòse w aprann mo sèlman, mwen vini tou pote règ pou ou. Donk, deja w ap kite yon like nan videyo sa e mwen konnen w ap fè l. Mwen voye yon gwo kout chapo pou ou menm k ap soutni kanal la, k ap soutni paj w ap gade videyo sa. Donk, lòt bagay tou nou te wè, anben, si gen ivo ki se maskilen, fò gen feminen. Anben, lè mo ki se tèmine an if an fransè, anben, pour trouver leur féminin en français, sèlman chanje if lan an iv. Pou jwenn, pa egzanp, pou pale de fi, se feminen. Oubyen gason, se if. Pa egzanp, mwen menm, si m rele If, donk madanm mwen dwe rele Iv. Vous voyez, madanm mwen pa ka rele If menm jan avè m. Madanm mwen se madanm If. Anbyen, si m pa vle di madanm If, m ka di Iv. Ebyen, ann al wè byen, donk tout mo yo, e jeneralman, kòman yo fè pou fòme feminen, mo ki tèmine an iv, an if, ki fè iv an fransè, anbyen an pòtigè, kòman sa fèt? Ebyen, an fransè, c'est facile. En français, c'est facile, ebyen, osi an pòtigè, c'est facile. Et très, très facile. Comment ça se fait? An pòtigè, sèlman, on change le o an a. Pa egzanp, ivo fè iva. Pa egzanp, nativo, ki se maskilen, ebyen, nativo fè nativa. Nativo fè nativa. Nativ fè nativa an pòtigè. Ebyen, c'est facile. Pasif. Si pasif fè pasiv, ebyen, nou genyen pasivo fè pasiva. Tou aprann sa, aprann règ sa. Pou fè feminen yon mo e an pòtigè, depi l tèmine pa o sèlman, ou chanje la lettre o an a. Vous voyez? Ou sèlman chanje o an a. Si w ap pale de gason, li dwe tèmine an o. Li pa ka tèmine an a. Si w ap pale de fi, li dwe tèmine an a. Vous voyez? Ebyen, aprann avèk mwen. Pasivo, se pou gason. Pasiva, se pou fanm. Sa se dezyèm règ nou te enonse. Nou te enonse pou ou dezyèm règ sa. Twazyèm sa nou pral enonse pou ou, ebyen, nou pral pale w tou de la formation des adverbes en portugais. Comment on forme les adverbes en portugais? Ebyen, nou konnen byen an fransè, advèb lan, li fòme kòman? Li fòme en additionnant le son ment, le son ment à la fin de l'adjectif féminin. Bref, par exemple, nous avons naturel. Pour former exactement l'adverbe dérivé du mot naturel, il faut que naturel soit au féminin, fòk naturel au féminin en français, epi pou mete ment, epi pou ba ou naturellement. Ebyen, an pòtigè, voilà. Naturel, par exemple, c'est natural. Natural, li pou ni maskilen, li pou ni feminen. Sèlman ou mete mente dèyè l. Ou le ment, le ment en français, an pòtigè se mente. Sa vle di pou fòme yon advèb an fransè, ou adisyone ment, ebyen an pòtigè, ou adisyone mente. Pa egzanp, natural, naturalmente. Pa egzanp, nou genyen oficial, oficialmente. Escuta comigo e fala depois. Natural, naturalmente. Oficial, oficialmente. Tá bom, pessoal? Então, essas três regras para vocês, né, vale muito a pena. Vocês têm que aprender e seguir esses caminhos para conhecer muitas palavras em português, tá? Achei que eu vou parar por aqui, porque é muito top. Não vou querer gravar um vídeo que dura uma hora a mais e para não trazer outros conteúdos para você. Pessoal, eu amo todos vocês. Eu vou parar por aqui e daqui a pouco, daqui a uns dias, a gente vai subir mais vídeo no canal para você poder assistir. Então, curte esse vídeo. Pessoal, uma coisa. Donk, n ap pote yon lòt videyo pou ou, men gon bagay ou dwe fè. Donk, kanal la, li dwe gen yon mezi, li dwe rive. Ebyen, videyo sa, pou pi piti, li dwe genyen 1000 vizyalizasyon. Ebyen, pou l gen 1000 vizyalizasyon, sa w ap fè, w ap pataje l bay yon zanmi nan yon gwoup WhatsApp, donk yon moun ou konnen ki enterese avè l. Silvouplè, pa pataje yon kontni ou konnen moun pa enterese avè l pou w al ennuiye moun nan avèk kontni an. Donk, pataje kontni an avèk moun ou konnen ki nan nesesite l. Então, pessoal, eu vou parar por aqui. Um beijo para todos vocês, tá? Eu amo todos vocês. Lembrando, eu sou português para todos. E você, comenta seu nome aqui no nosso vídeo. Comenta seu estado onde você está assistindo a gente, onde você está morando, pessoal. Eu queria saber onde chegar os nossos conteúdos. Pessoal, então, um grande abraço para todos vocês. Até mais por um outro vídeo no nosso canal. Beijo, um grande abraço. Tchau, tchau. A gente se vê lá no próximo vídeo.